Chache konnen kiyès Farrakhan ye. Paske se li menm ki resisite nou. It was Vodou. Se te vodou. And Boukman, a Muslim. E avèk Boukman ki se te yon mizilman. That started the revolution. Ki te kòmanse revolisyon an. That gave us Toussaint. Ki te ban nou Toussaint. That gave us Dessalines. Ki te ban nou Dessalines. That gave us Christophe. Ki te ban nou Christophe. That gave us liberty. Ki te ban nou libète. Where is Toussaint now? Kote Toussaint kounye a? Where is Dessalines now? Kote Dessalines kounye a? Where is Christophe now? Kote Christophe kounye a? Where is Boukman now? Kote Boukman kounye a? I'm looking at Toussaint. M ap gade Toussaint kounye a. I'm looking at Christophe. M ap gade Christophe kounye a. I'm looking at Makandal. M ap gade Makandal kounye a. I'm looking at Dessalines. M ap gade Dessalines kounye a. And you, Li la nou menm. Rise up. Leve, leve, Ayiti, leve! Take back your land. Pran lè kote ou nan. Take back your heritage. Pran eritaj ou an. And protect your woman. E pwoteje fanm ou yo. Assalam alaikum, lapè avèk nou, onè e respè a nou tout. Non m se Joseph Makandal, mwen se reprezantan de l'Honorable Minister Louis Farrakhan et la Nation de l'Islam pou Ayiti. Mwen di nou ankò yn fwa byenvini a yon lòt emisyon Konbit, ranpli tèt, ba timoun. Dimanch pwochen, nou gen pou nou selebre sa yo nou rele nan la Nation de l'Islam, Jour des Sauveurs, Jou Sovè yo, oubyen Savior's Day. E moun ki konn abitye patisipe nan evenman sa, nou toujou tande moun yo ap di Happy Savior's Day. Bòn fèt du jour des sauveurs. Bòn fèt jou sovè yo. Kesyon pou n poze tèt nou an, se poukisa nou selebre jou des sauveurs la? E kisa ke li sinifye? Alò, pou m reponn avèk kesyon sa, il faut que m ale à la base avèk nou. Kontèks pou evenman sa, kontèks pou jou des sauveurs sa, li sòti nan listwa menm moun nwa. On istwa ki make avèk anpil atwosite, anpil mechanste, avèk anpil abi ke blan mannan yo te fè moun nwa, espesyalman lè yo te kaptire yo, vòlè yo, kidnape yo, sòti nan Lafrik de Lwès pou yo te kapab vin fè yo vin tounen esklav nan emisfè lwès la. Anpil nan moun sa yo, anfèt, nan ansèyman de l'honorable Elijé Mohammed, li fè nou konnen ke yo te rele gwoup moun sa yo ki te vin debake nan emisfè lwès la, ke, dizon, yo te kidnape epi yo te vin pòte oubyen depòte nan emisfè lwès la. Gwoup de moun sa yo, yo te sòti nan tribi de Shabazz. E se yon tribi ki te pèdi de nasyon de Lazi a. Paske oparavan, tè a, yo te rele l Azi. Se tout tè yo nèt ki te rele l Azi. Se pa t jis kote ou wè ki gen moun je chire yo non, men se tout tè, tout etandi de tè la ki te rele Azi. E se nou menm ki se èt orijinal de tè sa a, tè sa ke nou te rele Azi an, premye pèp ki te konn ap mache sou li, premye pèp ki te egziste sou li, se te pèp nwa la. Alò te rele sa nasyon de nwa azyatik. E nan nasyon de nwa azyatik sa yo, te gen yon tribi ki te pèdi. tribi sa a, li rele Chabaz. E lòt non ke nou gen pou yo, se Afriken. Ebyen, Afriken sa yo, oubyen lòm orijinèl sa yo, yo te vin debake yo nan emisfè lwès lan, epi yo te pèdi non yo, yo pèdi kilti yo, yo pèdi nòm yo, yo te pèdi bon sans yo, e gen de fwa nan jan ke yo ap aji, nou te kapab menm di ke yo te pèdi lespri yo, yo te pèdi sèvo yo, yo te pèdi sans didantite yo. Yo te tankou moun fou, dèzeran, moun ki te vin derasine, ki vin fè kounye a la, te vin gen yon nesesite pou moun sa yo te sove. Alò, pou moun sa yo te sove, il fo te gen yon sovè. E kiyès ki te vin arive vin sove moun sa yo? Ebyen, listwa fè nou konnen ke an premye lye, nou te genyen nan listwa Dayiti yon èt ki rele Mèt Franswa Makandal. Alò, Mèt Franswa Makandal, se te yon sovè ke l te ye. Mèt Franswa Makandal, se te yon jeni ke l te ye. Li se te yon mèt. Poukisa? Paske l te metrize syans biyolojik, syans de èb, zèb, kijan pou itilize zèb pou geri. Se te yon chimis ke l te ye, an kèlke sòt. E non sèlman l te konnen kijan pou l te itilize zèb, fèy pou geri, li te gen konesans de kijan pou itilize jan de bagay sa yo, jan de fèy sa yo, jan de antite sa yo pou detwi oubyen pou anpwazonnen moun ki te konn ap mete pye yo sou kou nou. Ebyen se nan konsa Mèt Franswa Makandal te vin parèt kòm on sovè pou pèp ayisyen e listwa fè nou konnen ke lè l te kòmanse avèk lit pou l te vin sove pèp sa an 1751 an, li te arive touye 6000 blan ki te esklavajis, ki te konn ap mete pye yo sou kou moun nwa, moun ki soti nan tribi Chanbaz lan, nan nasyon orijinal de Lazi an, ebyen, nou vin wè ke Mèt Franswa Makandal te prèske arive pou l te vin genyen batay sa a, e si l te genyen batay sa a konplètman, nou pa t ap itilize dat 1804 pou nou kapab selebre endepandans nou, petèt dat sa a t ap pli pwòch, li t ap pli bonè ankò, petèt li te kapab nan 1758 oubyen 1759. 1758 lan se te dat ke yo te akapare yo de Franswa, de Mèt Franswa Makandal, e dizon yo te panse ke yo te fè sa paske gen anpil ekriven ki fè n konnen ke Mèt Franswa Makandal li disparèt, pa gen moun ki vrèman konnen ki wout ke l fè. E lejann nan te toujou eksplike tou ke kèlkenswa lè ke yo arete l oubyen yo ta pran li pou te kapab touye l, li toujou jwenn yon fason pou l sove. E Mèt Franswa Makandal te vini etanke yon sovè, paske anpil nan ansyen esklav yo, anpil nan moun nwa sa yo ki te nan kondisyon esklavajis yo, ebyen, yo te wè Mèt François Makandal antanke le Messie noir. Yo te wè Mèt François Makandal antanke le Messie noir. Poukisa? Paske daprè jan l te konn ap aji yo, daprè jan l te konn ap touye blan sa yo, blan esklavajis sa yo, ebyen, yo te panse ke se te li menm ki te vini pou l te vin bay jijman, ki pou l te vin jije mechanste ke esklavajis sa yo te konn ap tanmen sou moun nwa yo. Ebyen, esklav sa yo, e moun nwa sa yo ke yo te mete nan kondisyon esklavajis yo, desklavaj yo, enben moun nwa sa yo te wè Mèt François Makandal antanke le Messie noir. E gen ladan yo tou ki te vin wè l etan kon pwofèt. Poukisa? Paske l te konn ap pwofetize ke moun nwa sa yo ke yo te mete nan lesklavaj yo, moun nwa sa yo genyen pou yo vin mèt tè Dayiti. Se sa k fè ke Mèt François Makandal se te on moun ke ènmi an te toujou ap chache. Se sa k fè jiska prezan gen de seri de Ayisyen ki menm lè yo konnen ke foto oubyen imaj ke nou toujou wè avèk mesye ki gen lanbi nan bouch li an, avèk manchèt nan men l lan, epi ki prèske akwoupi, epi l ap fè yon apèl a la revolisyon, ebyen yo toujou te konn toujou, yo toujou panse jiska prezan ke yo rele imaj sa a mawon enkoni. E lè w poze yo plis kesyon sou sa, yo di ke se Makandal. Nou pa kapab idantifye l kòm Makandal epi an menm tan nou di se mawon enkoni. Poukisa? Se paske yo pa t janm te vle fè pèp ayisyen an konnen kiyès Makandal la te ye. Paske Makandal la, se te li menm ki te vini pou l te sove Ayiti. Se li menm ki te vini pou l te sove nwa yo ke yo te mete nan kondisyon desklavaj lan e pou yo menm pou yo te kapab vin lib e libè, pou yo te kapab vin nan yon pozisyon kote ke se yo menm ki ta pral kontwole peyi an, kontwole tè kote yo te mete yo kòm esklav lan. Ebyen, listwa fè nou konprann e konnen ke e ènmi an te konn ap chache e Mèt François Makandal e de tanzantan l ale kouri, l ale nan yon plantasyon, l ale nan yon lòt plantasyon, l ale nan yon lòt plantasyon pou l kapab simaye mesaj sa a, mesaj de revolisyon sa a, pou l fè moun nwa sa yo konnen kiyès ke yo ye, fè yo konnen idantite yo, fè yo konnen ke yo pa t sipoze ap viv nan kondisyon kòm tèl, kondisyon esklavajis, paske yo se pitit Bondye ke yo ye. E Mèt François Makandal, se te on mizilman ke l te ye, e an menm tan tou, li te on animist, nan se sans ke li te kwè nan fòs nan lanati, li te kwè nan Allah ki manifeste prezans li non sèlman nan èt imen, men nan tout fòs, nan tout lanati. E sa se yon pwen ki enpòtan anpil, se sa k fè gen de seri de moun oubyen istoryen ki idantifye Mèt François Makandal antanke yon prèt vodou, e an menm tan tou genyen lòt ekriven ki idantifye Mèt François Makandal etan ke yon imam oubyen yon prèt mizilman. Anfèt, nan tan sa a, nan epòk sa a, pa t vrèman gen yon distenksyon ant yon mizilman e yon animist, oubyen sa yo rele jounen jodi a yon vodouyizan, byenke vodou. ke nou gen jodi an, se yon vodou ki vin melanje avèk anpil enfliyans sòsèlri ewopeyèn nan, men vodou pur lan, li pa genyen enfliyans sòsèlri ewopeyen an. Epi tou, li genyen anpil enfliyans, sa k pur lan, li gen anpil enfliyans islamik ladan li. Se sa k fè ke yon Ayisyen, ou p ap janm jwenn yon Ayisyen k ap di w demen san ke l pa di si Bondye vle. Demen si Dye vle. Se menm jan nan islam, nou di demen Inshallah. Inshallah vle di si Bondye vle. E nou wè tou, Ayisyen an gen yon mo ke l itilize tout tan, men l pa konprann sa l vle di. Allah, ki vle di Bondye nan lang arabik. Epi, Ayisyen an lè l legliz, lè l ap chante, li di, Ala ou gran, ala ou gran Seyè, ala ou bon Seyè. Hum? Mande moun nan sa mo Allah a vle di ladan li, li pa konnen. Men sibkonsyaman se Bondye l ap rele. Nou menm wè sa tou nan vodou. Vodou ap pale de yon Dambala, Allah. Ou wè mo a li nan leksikon e li nan langaj ayisyen an, men moun nan pa menm reyalize sa. Moun nan rete l di konsa ke de zye kontre, manti kaba. Sa mo kaba vle di? Mo kaba li pa ni fransè, li pa ni anglè. Hum? Se yon mo arabik ke li ye. Kaba se la ke mizilman yo ale pou ale, lè al nan pelerinaj an Lamèk, epi yo al fè tou Kaba a. Èske ou wè sa m ap fè nou konprann la? Alò, mizilman avèk vodouyizan nan eta pur lan, nan jan zansèt nou yo te konn ap pwone l lan, yo pa t gen vrèman okenn konfli antre yo menm, paske yo te itilize tou lè de sistèm de kwayans sa yo, dekwa pou yo te kapab abouti a yon menm objektif ki se te libète, egalite, jistis. Paske moun yo ki te nan lesklavaj la, bagay ki te pli enpòtan pou yo, se pa t ki sistèm de kwayans sa youn gen lòt, se te pou yo jwenn libète yo. Moun sa yo ki te nan esklavaj lan, lè yo ap trete yo kòm de bèt, tandiske yo, an yo menm, yo rete kwè ke yo egal ego avèk esklavajis yo. Ebyen, kisa yo t ap chache nan moman sa a, nan moman yo t ap trete yo kòm de bèt la, nan moman ke yo t ap redui yo nan nivo de choz? Yo t ap mande, yo t ap lite, yo t ap fè konbit pou egalite. Yo pa t ap chache kiyès ki gen pi bon relijyon pase lòt, tout bagay sa yo. Non, yo pran sistèm de kwayans yo, yo mete yo ansanm pou yo kapab abouti a objektif yo, ki se pou te jwenn egalite yo. Epi, moun sa yo ki te ap sibi lenjistis pasi pala, tribò pa bò, kisa yo t ap chache? Yo t ap chache jistis. Ket yo te vodouyizan, ket te yo mizilman, ket ke yo pa t gen ankenn relijyon ke yo te ka nonmen, yo tout kolektivman, yo te gen tout prensip sa yo, tout eleman sa yo ke yo t ap chache an komen. Pa t gen ankenn konfizyon, epi se sa k fè ke pa t kapab gen koripsyon nan mitan yo, paske se swa yo tout te mete men ansanm pou yo kapab kwape, elimine, detwi obstak ki te devan yo, ki se te ènmi yo, oudimwens yo tout ta pral tonbe nan tchoubonm nan. Ebyen, Mèt François Makandal ki se pwojenitè de l'idée de la révolution haïtienne, se li menm ki te etabli blueprint, l'architecte de la révolution haïtienne, ebyen se li menm ki te vin arive vin etabli konsèp de lame endijèn nan. E nou aprann ke Mèt François Makandal te sòti sou menm plantasyon ki rele Normand de Mézy, sou menm plantasyon sa a, se la Boukman sòti tou. 40 an apre ke Mèt François Makandal te soulve l, te kòmanse ap anime, te kòmanse ap kontrekare ènmi an, de 1751 a 1791, nou vin jwenn Boukman. Boukman pa jis sòti konsa pa aza, te gen yon travay ki te kòmanse fèt deja avèk Mèt François Makandal epi Imam Duty Boukman te vin kontinye travay sa a. Ebyen, Mèt François Makandal ki te pwofetize ke on lè moun nwa sa yo ke esklavajis yo te konn ap maspinen yo, ki te mete yo nan lesklavaj la, li te pwofetize ke moun nwa sa yo gen pou yo vin mèt tè Dayiti, ebyen nou vin wè ke Mèt François Makandal fè pwofesi an e L'Empereur Jean-Jacques Dessalines akonpli pwofesi an. Li deklare pwofesi an. Li deklare lendepandans inivèsèl Dayiti. On déclaration universelle de l'indépendance d'Haïti. De l'indépendance non seulement d'Haïti, mais des Noirs. De l'indépendance des Noirs dans le monde. Se sa k fè ke, kèlkanswa kote on nwa sòti, depi l vin mete pye l ann Ayiti, sou rèyn de l'empereur Jean-Jacques Dessalines, otomatikman, moun nwa sa a, li vin lib. An efè, listwa fè nou konnen tou ke l'empereur Jean-Jacques Dessalines te konn ap achte libète moun nwa sa yo. E nan moman sa, gen istoryen ki di ke sa te konn koute 40 dola pa tèt. Imajine w, 40 dola nan 1804, 1805, se anpil lajan sa te ye. Se sa k fè gen defwa yo di w ke lè yon bagay chè anpil, yo di, a, se tèt nèg. Paske pou achte libète yon nèg, se te anpil lajan. Anpil lajan ke l te ye, men L'Empereur Jean-Jacques Dessalines, ki se li menm ki te akonpli pwofesi de Maître François Makandal, ebyen, li te konn ap achte libète nèg sa yo ki t ap sòti de tou patou, patikilyèman dèzetazini. Alò, nou gen Mèt François Makandal ki se te on sovè, epi li vin sove anpil nan frè l avèk sè l yo, ki enkli Boukman, avèk ansèyman ke l te vin kite yo, ki vin enfliyanse moun nan zòn yo, ki vin enkli Boukman, e nou vin genyen L'Empereur Jean-Jacques Dessalines ki te vin enfliyanse pa menm kontinuite sa, menm ansèyman sa yo ke Mèt François Makandal te etabli an, ki vin sove nan lespri l e an aksyon. So, alò, Mèt François Makandal vini antan kon sovè, epi l sove anpil nan frè m avèk sè nou yo, ki enkli Boukman avèk Desalin, e sove yo, vin tounen tou sovè yo menm. Sove yo, vin tounen sovè. E Boukman, Desalin vin tounen de sovè ki vin sove tout on nasyon de tribi de Chebaz la, de nwa sa yo, ki vin tounen on egzanp pou tout moun ki te nan opresyon, ki te anba men on malfektè, tankou blan mannan esklavajis yo, pou yo menm, pou yo te kapab vin de sovè tou. Pou yo te kapab vin libere, vin sove, pou lè yo fin sove yo menm, yo menm pou yo vin de sovè tou. Se sa k fè ke nan listwa nou, nou genyen anpil kont ki ap esplike kijan ke zansèt nou yo ki te vin sove, kounye a l ap vin sove, vin des sauveurs de l'autre, de d'autres peuples. Tankou Lamerik, nou genyen Simon Bolivar ki te vin pran azil ann Ayiti de fwa. Epi, de 1814 a 1815, an de repriz, epi zansèt nou yo te ba li sòlda, lajan, laprès, machin ki pou kapab enprimri, enprimri, pou yo te kapab pèmèt li sove Amerik di Sid. Alò, pou m montre nou ke zansèt sa yo, Mèt Franswa Makandal, pou m montre nou ke Imam Douti Boukman e Lanperè Jean Jacques Dessalines, se te yo menm ki fè yon trinite ki vin fè ke Ayiti te vin sove. E lè nou wè sa, nou wè ke genyen yon similarite ant istwa d'Ayiti avèk istwa de la nation de Islam. Nou vin wè ke gen yon similarite ant istwa dè nwa an Ayiti e listwa dè nwa dan Lamerik, Ozetazini. An Ayiti, Bondye te manifeste prezans li nan 3 pèsòn sa yo, Mèt Franswa Makandal oubyen MFM, Mèt Franswa Makandal, e avèk Imam Duty, DUTY, Boukman, ki se te yon mizilman e alafwa animist, e avèk Lanperè Jean Jacques Dessalines. Yo twa a manifeste menm objektif lan ki se te libète, egalite, jistis. E ansanm de prensip sa yo, nou kapab di se la fòs divin. Alò, fòs divin sa oubyen Bondye manifeste prezans li nan twa pèsòn sa yo. Wi, genyen lòt tou, nou kapab mansyone Cécile Fatima, Claire Heureuse, Tant Toya, e Toussaint Louverture, nou pa ka bliye Toussaint Louverture, nou pa ka bliye Henri Christophe, Kapwa Lamò, nou pa kapab bliye Moïse, anpil. Men nou vle soulve tèt de pon sa yo, an patikilye, san ke nou pa minimize lòt yo. Men nou bezwen pase mesaj sa pou nou montre nou kijan ke fòs divin nan manifeste prezans li nan twa pèsòn sa yo. Alò, N ap fè paralèl sa kounye a avèk fòs divin sa ki toujou rete envensib. Paske ènmi an panse ke lè l te fin touye Desalin, li te tou touye e mouvman lit dè nwa yo. E dayè, Toussaint Louverture, Jeneral Toussaint Louverture, li te fè yon deklarasyon nan Fort de Jour kote li te di konsa ke en me renversant, on n'a abattu à Saint-Domingue que le tronc de l'arbre de la liberté des Noirs. Il repoussera par ses racines parce qu'elles sont profondes et nombreuses. Li di, lefèt ke ou te defèt mwen, ou te arete m, ou te minote m, ou te vin ranvèse mwen menm, se jis twon pyebwa libète a ke ou ranvèse. Paske jan l pale a, se li te reprezante pyebwa libète a nan moman sa a, ke yo te vin, lè yo te vin pran li an 1802. E li di konsa ke men twon libète sa ke m reprezante a, pyebwa libète sa ke m reprezante a, li gen pou l repouse pa rasin li. Rasin li, se di ke ansèyman l te kite nan Desalin, ansèyman l te kite nan Henri Christophe yo, ansèyman avèk egzanp ke l te kite avèk nan mitan lòt ewo yo, yo gen pou vin repouse, repouse ankò pa rasin yo, paske yo pwofon e yo nonbre. Ebyen, m gen nouvèl pou nou. Rasin sa, li pa rete sèlman an Ayiti, paske pa bliye ke l'empereur Jean-Jacques Dessalines nan atik 9 de konstitisyon 1805 lan, li esplike kisa yon Ayisyen ye. On Ayisyen se pa yon moun ki fèt an Ayiti, non. On Ayisyen, daprè l'empereur Jean-Jacques Dessalines, nan atik 9 de sèl konstitisyon ke m rekonèt an Ayiti, ki se konstitisyon Dessalines nan, li di ke on moun pa kapab on Ayisyen toutotan ke w pa on bon papa, on bon manman, on bon frè, on bon sè, on bon mari, on bon madanm. E espesyalman on bon sòlda. Èske pa gen bon mari, bon madanm, bon frè, bon sè, bon papa, bon manman? Èske pa gen bon sòlda an Amerik tou, nan mitan moun nwa sa yo ki an Amerik yo, ke lanperè Jean-Jacques Dessalines te konn achte libète yo an? Wi! Nan sans sa, dapre lanperè Jean-Jacques Dessalines, èske moun sa yo pa Ayisyen tou? Èske l'Honorable Minister Louis Farrakhan, dapre definisyon ke lanperè Jean-Jacques Dessalines bay la, èske se pa yon Ayisyen ke li ye tou? Nou pa kapab denye ke l'Honorable Minister Louis Farrakhan se yon bon papa, yon bon frè, yon bon mari, e espesyalman yon bon sòlda. Nou pa kapab denye ke l'Honorable Elie Mohammed, ki se li menm ki te anseye l'Honorable Minister Louis Farrakhan, se li ki te anseye Malcolm X, se li ki te anseye Mohammed Ali, se li ki te anseye tout yon nasyon. Nou pa kapab denye ke l'Honorable Elie Mohammed se yon bon papa, se yon bon mari, yon bon frè, e espesyalman yon bon sòlda. Nou pa kapab denye sa. Nou pa kapab denye ke Mèt Farad Mohammed, Mèt Farad, F-A-R-A-D, Mohammed, se te yon, se, pa se te non, se, paske li la toujou. yon bon papa, yon bon mari, yon bon frè e espesyalman yon bon sòlda. Alò, nan sans sa a, Ayisyen an li toupatou nan lemonn. Depi se yon bon papa, yon bon mari, yon bon frè, yon bon sè, yon bon madanm, yon bon pitit, yon bon sòlda w ye, ou se yon Ayisyen. Ebyen alò, frè m ak sè m yo, nou sòti nan trinite ke nou jwenn an Ayiti an, ki te vin abouti a 1804 lan. Trinite sa a ki se Mèt Franswa Makandal oubyen MFM ki sòti an 1751 a Imam Duty Boukman de 1791 ki vin tonbe sou Lanperè Jean Jacques Dessalines, yo tout ansanm, mete ansanm, vin pwodui sa nou rele 1804 la, ki se te Deklarasyon Inivèsèl de Lendepandans dè Nwa, kòmansan ann Ayiti, ebyen nou wè menm trinite sa a, nou jwenn li nan mitan nwa yo ann Amerik. Bondye, menm jan l te manifeste prezans li nan trinite sa yo ann Ayiti, ebyen, pou l montre fòs li, pou l montre ke l pa rete a pèsòn, li manifeste prezans li nan yon trinite ann Amerik ki se atravè Mèt Farad Mohammed, MFM. Mèt Farad Mohammed, MFM. Ann Ayiti, nou te gen Mèt Franswa Makandal, ebyen, la a Ozetazini, ann Amerik, Mèt Farad Mohammed, ki vin anjandre, anseye, resisite Lonorab Elige Mohammed, epi pa ekstansyon Lonorab Minis Louis Farrakhan. 3 antite sa yo, Bondye manifeste prezans li, e lè m ap pale de Bondye, m ap pale de fòs divin nan, fòs ki reprezante libète, egalite, jistis. Li manifeste prezans li menm jan l te manifeste li pou l te pwodui 1804, enben li manifeste prezans li la a nan Lamerik, Ozetazini, pou l te pwodui on 1930. Wi, 1930, se te ane sa a ke Bondye te vini atravè Mèt Farad Mohammed pou l te deklare moun nwa sa yo, tribi de Chobaz sa a, ki te pèdi de nasyon orijinal de Lazi an, ebyen, li te vin deklare yo endepandan nan anba men kontwòl opresyon ansyen mèt esklav yo an. Èske nou wè paralèl la? Nou genyen yon trinite ki deklare endepandans li anba men yon fòs ki te majè nan moman ke yo te fè deklarasyon yo an, pli grann pwisans ki te genyen nan epòk sa a, se te Lafrans avèk lame ewopeyèn li an. Ebyen, nou wè ke Bondye te arive manifeste prezans li, epi li te vin bay mesye sa yo, medam sa yo an Ayiti jarèt fòs avèk yon sistèm de konbit ki te pèmèt yo fè lenposib vin posib nan boul figi mèt esklav yo, ebyen, fòs divin sa a ki te manifeste prezans li nan mitan 3 tèt de pon sa yo ke m mansyone la, te vin arive abouti a on premye janvye 1804. Ebyen, Trinite sa a, se te yon siy de Trinite ki te gen pou l vini an. Kote ke nan an Amerik ki vin yon grann pwisans modèn, paske Lafrans pa grann pwisans ankò, men se Lamerik, se Etazini ki sanse nan tan modèn nan grann pwisans lan, ebyen, Bondye pa janm chanje. Li se menm Bondye avan ke li ye kounye an. Li te arive manifeste prezans li, li te fè lenposib vin posib atravè Trinite Mèt François Mackandal, Imam Duty Boukman e Lanperè Jean Jacques Dessalines pou l abouti a yon 1804. Ebyen, Bondye sa a, menm Bondye sa a, li manifeste prezans li atravè Mèt Farad Mohammed e Lonorab Eligé Mohammed e Lonorab Ministè Louis Farrakhan pou l vin pwodui 4 jiyè 1930 lan, ki se Deklarasyon Inivèsèl de Lendepandans dè Nwa, non sèlman ann Amerik, men patou dan lemonn. Ebyen, frè m ak sè m yo, 27 fevriye a la a, ki se yon dimanch, nou pral fete jou dè sovè. Avrèdi, baz la se Mèt Farad Mohammed ki se 26 fevriye 1977 ki se dat ke l te fèt. Men l ap tou itilize moman sa a pou nou selebre jou de tout sovè yo, kòmansan avèk Mèt François Mackandal, Imam Duty Boukman, Lanperè Jean Jacques Dessalines, vin enkli tout lòt zansèt nou yo ki te avèk yo an, fi e gason, ki te vin pwodui 1804 lan, epi kounye a la pou nou rantre nan sèn amerikèn nan, ki se Mèt Farad Mohammed, Lonorab Eligé Mohammed e Lonorab Ministè Louis Farrakhan e avèk tout lòt gran lidè yo, Malcolm X, e Martin Luther King, e Marcus Garvey, Noble Drew Ali, e Kwame Ture, tout gran lidè yo, e tout lidè nou yo tou ki nan kominote nou an, k ap milite pou nou, ki enkli manman nou avèk papa nou, k ap monte desann ap al travay di pou nou, pou kapab okipe timoun yo, pwofesè nou yo, moun ki nan lopital, moun ki se enfimyè k ap eseye ede moun ki malad. Tout moun ki la ki pou sove yon vi, ki pou sove yon sitiyasyon, ki pou sove yon lespri, enben, jou sa a, se jou Sovè yo. Paske Sovè, yon sovè la pou l sove, e yon sove sipoze genyen on responsabilite pou l vin tounen on sovè a lòt ki poko sove yo. Alò, frè m ak sè m yo, se mesaj sa m te vin pote pou nou jodi an. An nou selebre 26 a 27 fevriye sa a, jou sovè yo. An nou di, bòn fèt jou sovè yo. Bòn fèt jou sovè yo. Happy Savior's Day. Assalamu alaikum. Ayibobo pou nou. Lapè avèk nou.